Bonswa fanatik Zo Officiel yo, kòman nou ye? Tout byen anfòm pou nou? M vin pale ak nou yon bagay guys, sa fè m mal anpil de peyi Ayiti. Sa fè m mal, genlè lè m ap gade videyo de peyi Ayiti, timoun yo nan mizè. Yon pate timoun yo pa ka achte. Sa fè m mal anpil guys. Genlè fè m kriye pou timoun yo, timoun yo nan mizè. Guys, an nou ede frè Hudson. Pou li ka retire timoun nan lari guys. Pou frè Hudson ka gen gran espas pou retire timoun nan lari a guys. An nou ede frè Hudson. Lè frè Hudson pa ka pran tout timoun yo, se espas li pa gen pou mete timoun yo. An nou ede frè Hudson pou li ka achte gran espas pou li ka mete tout timoun yo guys. E frè Hudson, mwen renmen sa w ap fè a. Mwen renmen travay la. Travay la pa kanpe. Kontinye konsa frè Hudson pou ka retire timoun nan lari. An nou ede frè Hudson guys. M ap mete nimewo frè Hudson nan pou nou guys. On love.